E m ap di yon gwo bonjou avèk chak grenn moun ki pral gade videyo sa. E jodi an se mèkredi, mèkredi 24 avril 2024. Li apèn 7 è edmi la, 7 è 40 yo. Epi m jis chwazi fè ti videyo sa. E kòm dabitid chak maten m yon nèg ki toujou tande nouvèl. E ban m di nou yon bagay pèp ayisyen. Kale je nou. Kale je nou pou nou konprann jwèt y ap jwe avèk nou la. Ok? M p ap twò long non nan videyo a. Men m ap sèlman voye mesaj sa yo bay moun ki rele tèt yo Leta, bay moun ki rele tèt yo sosyete sivil, bay moun ki rele tèt yo sektè dwazimen. M ap voye mesaj sa a bay swadizan zanmi Ayiti yo, anbasad amerikèn, anbasad Lafrans, anbasad Kanada. Ou wè sa k gen ann Ayiti an, solisyon an se ant Ayisyen pou l sòti. E se la l difisil la. Nou pa dakò ke se Ayisyen ki vin avèk solisyon pa l. Nou vle se sa nou enpoze nou an e li pou ki fèt. Mwen menm ban m di nou yon bagay. Si nou aksepte mete tout Ayisyen sou tab la, mete tout moun nèt sou tab la. Paske tout moun fè peyi sa tò. Nou pa ka pran tout chay peyi a, tout malè pandje peyi an. Nou lage l sou do nèg ki gen zam yo. Nou pa ka pran tout chay peyi an, tout malè ki sou do peyi a la, nou di se nèg a zam yo. Èske pandan 40 dènye ane ki pase la yo, èske pandan 50 dènye ane ki pase la yo, e nèg a zam ki te sou pouvwa, e nèg a zam ki t ap dirije? Wi, te toujou gen nèg a zam, men l pa t jan l ye la. Sa vle di gen yon moun ki mennen zam yo vini. Gen yon moun ki mennen peyi a politikman kote l ye la. Sa vle di tout moun sa yo koupab. Oligak kowonpi santi pouri yo, nou koupab. Politisyen sal tradisyonèl yo, nou koupab. E sa k fè se nou k ap bat pou n rejenere tèt nou la. Òganizasyon dwa moun yo, nou koupab. E legliz, nou koupab. An sektè vodou, nou koupab. La franmasonri ayisyèn, nou koupab. Ebyen jodi an, kòm nou tout koupab, laprès, m pa bezwen pale, nou koupab. Kòm jodi a nou tout koupab, ebyen meyè fason e ke pou nou jwenn yon solisyon se nou tout chita pale. E pou m fini, m ap di nou sa klè. Si nou pa chita pale, peyi a ap antre nan plis kriz, peyi a ap gen plis ensekirite, ap gen plis moun ki mouri. Men, si nou chwazi tande larezon, epi nou di n ap chita pale, epi nou di se Ayisyen ki pral pran desizyon yo, nou tout ap sou tab la, nou tout ansanm, n ap poze tout pwoblèm yo, tout sa k dwe fèt, tout sa k pa dwe fèt, epi nou jwenn yon solisyon ansanm. Mwen menm Jimmy Cherizier Barbecue, nan non Viv Ansanm. Ou wè m fè videyo sa, m pa met nèg Viv Ansanm okouran. E nan machin mwen, men, nan machin mwen m chita. M pa met nèg Viv Ansanm okouran. Men depi gon chita pale, mwen menm Jimmy Cherizier, nan on mwa, Ayiti ap peyi ki pi safe ki genyen nan tout rejyon an la. Nou p ap tande okenn zak fèt. Nou p ap tande afè kidnaping. Nou p ap tande afè kamyon machandiz moun k ap detounen. Nou p ap tande afè moun k ap mouri. Nou p ap tande bal ap tire tout kote. Ann chita pale. Nan on mwa, mwen menm Jimmy Cherizier, m moutre nou peyi a gen sekirite pou tout touris, pou tout moun nèt antre nan peyi a vin vizite l. Ankò yon fwa, pèp ayisyen kale je nou. Yo pa vle nou met tèt nou ansanm, yo pa vle nou ini nou. Yo vle toujou divize nou. Nou fè sa deja aprè depa Jean Claude Duvalier, nou di makout pa ladan l. Kot rezilta a? Zewo. Jodi a ankò, yon ekip nèg vin kraze peyi a, epi yo chwazi di w nèg ki gen zam nan pa ladan l. Nèg ki gen zam nan se yon Ayisyen li ye. Se wòl Leta pou l pran swen l. E peyi ki mete nou devan, ki pa vle nou aksepte sa, ki pa vle nou chita pale a, lakay yo, yo chita pale a nèg ki gen zam yo. Lakay yo, yo chache solisyon. Fòk nou poze pwoblèm zam nan, fòk nou poze pwoblèm sosyal yo. Lè yon ti jenn fanm, yon ti jenn gason leve, l ap fè 2, 3 jou san manje. Kisa nou vle l fè? E li difisil pou yon jenn gason ak yon jenn fanm jwenn yon asyèt manje pou 50 dola, pou 100 dola ayisyen pou l manje, tandike li fasil pou l jwenn yon zam pou 8000 dola ameriken, pou 10,000 dola ameriken pou l kenbe nan men l. Ankò yon fwa pèp ayisyen, ann poze tèt nou, ann fè bagay yo a konsyans, ann sispann lage tout chay peyi a sou do nèg a zam. Moun k ap pale a rele Jimmy Cherizier Barbecue. M ap pale nan non Viv Ansanm. Bay nèg ki gen zam yo chans yo. Ann chita pale, epi nan on mwa, m moutre nou, nou sikile nan peyi a, n al tout kote nou vle. Sa a mwen pran l sou responsablite m. Paske pa gen anyen k ap fèt san nèg a zam. Ok? Ann viv ansanm. Ann aprann viv ansanm.